Ale. Yon mesye k al lapèch. Li gen yon timoun lakay li vrèman degoutan. Timoun nan pran yon jilèt, li koupe bouda sak la. Epi misye leve nan nwit, li pran tranmay li, l al lapèch. Men, kote l ap lapèch la, e nan mitan dlo a l kanpe. Tout grenn mabotcho misye pran, mete yo nan sak. Teta, mete yo nan sak. Wode, mete yo nan sak. Epi, gon timoun ki te koupe bouda sak la. Ou wè kòze? Misye fè tout nwit la. Misye konn, misye rive yon moman l santi sak la ta sipoze gen yon lòt fòm. Ah! Poutan, gon timoun ki te koupe bouda sak la. Misye pase tout nwit la, li fè kòve. Lè l vin wè sa, misye nève! Misye al lakay li. Misye nève, l al lakay li, li brile tranmay la. Èske pa gen yon mantalite w ki chire bouda sak ou a? Èske pa gen yon defo w genyen se li k rann anpil mesaj, anpil adorasyon bouda sak ou a koupe? Ou lave men si atè, ou fè semèn revèy, ou fè vèy de nwi, ou fè jèn, bouda sak la koupe. La a, li mande w pou w pran responsablite w. Bay moun kote w la lanmen di l pran responsablite w.